Pero eso es imposible, nosotros regularizar si no hay documentos, si no tienen documentos. Y se le aclaró muy bien. Pero llegaron a algún acuerdo, presidente, ya que No, no llegamos a ningún acuerdo. Ellos solicitaron una entrevista. Hey, nou mele! An Repiblik Dominikèn, Ayisyen p ap janm genyen sa ki rele dokiman ankò. Yo p ap janm mete yon plan pou Ayisyen e enskri e nan yon plan ki pou di l ilegal sou teritwa dominiken ankò. Sa se pwòp prezidan ki ouvè bouch li ki di konsa, Ayisyen pa gen sa ki rele e dokiman. Ayisyen pa gen sa k rele dokiman. Lè n ap di w dokiman, Ayisyen pa gen kat elektoral, Ayisyen pa gen ak de nesans, Ayisyen pa gen paspò. Ayisyen ap vin Sendomeng, li pran yon rad li mete sou li, yon mayo, yon pantalon, epi li pran tenis li mete, li di li vin Sendomeng san ke l pa mache ak kenn dokiman. Menm ke prezidan pa t ap bay yon nouvo plan, li pa t ap mete yon nouvo plan pou Ayisyen ki pa gen pyès, menm yo ki pa legal sou teritwa, mwen kwè ke l pa t ap mete l, men li jwenn okazyon an, li di sa avèk bouch li. Ebyen zanmi m, nan videyo sa ou pral enstale w pou tande tout sa prezidan an di la. Nan yon lòt bò, imigrasyon ap salanbe moun nan Babalo. Nan kapital Santo Domingo, se pa pale. E Santiago dezyèm vil la se pa pale zanmi m. Sa prezidan an di ankò zanmi m nan menm videyo sa li di konsa ke l pral gen bòn relasyon ansanm avèk e Panama. Panama pral gen pi bòn relasyon pase Ayiti. Ebyen zanmi m rete branche sou chanèl la n ap vini ansanm avèk tout enfòmasyon yo pou ou e nan yon ti tan konsa. Rete branche e apre entwo a n ap tounen rapid rapid sou menm chanèl sa. Eso no es correcto, eso no es correcto. Nosotros vamos a hacer una aclaración. Nosotros no tratamos eso porque eso sería ilegal. Y lo que tratamos es que tendrían que tener documentos los haitianos, documentos de su país, y para poder aplicar para algún puesto de trabajo, pero eso no es correcto. Ni tampoco lo de que estamos apoyando la candidatura que mencionaron, porque tenemos también una candidatura de Panamá y lo que dijimos es que vamos a conversar con Panamá. O sea que, y eso vamos a hacer aclaración sobre eso. Su cena ayer, presidente, con Biden, ¿cómo le fue? ¿De qué trataron? Muy buena, muy cordial, conversamos. Ustedes saben que en este nivel también ya va más allá de los temas de Estado. Y fue una cena muy cordial de una pareja, tanto él como la primera dama Jill Biden, muy decente. Y fue realmente una noche muy acogedora, muy bonita, y especialmente en el lugar donde se dio. Pero ¿cómo se quiere los haitianos plantea esto? Bueno, habría que preguntarle, nosotros estamos aclarando lo que fue, allá habían muchos testigos. Y además eso es imposible. Quizás no entendieron. Pregúntele a ellos. Pero eso es imposible, nosotros regularizar si no hay documentos, si no tienen documentos. Y se le aclaró muy bien. Pero llegaron a algún acuerdo, presidente, ya que No, no llegamos a ningún acuerdo. Ellos solicitaron una entrevista y nosotros le dimos la entrevista y conversamos sobre los temas normales bilaterales. Yo se lo dije a ustedes que no había ningún, no, no, es que no pidieron nada tampoco. Fue una conversación sobre temas bilaterales. Rapid rapid nou retounen ansanm avèk videyo a pou ou zanmi m e ou gade videyo a e ou tande sa prezidan di ansanm avèk pwòp bouch li. Li di tout Ayisyen pa gen sa ki rele e dokiman. Menm ke l pa t ap ba Ayisyen yon pyès e li jwenn yon pretèks la, li di konsa Ayisyen pa gen sa ki rele e dokiman e tout Ayisyen pa gen sa ki rele dokiman. Nan ankò, li ouvè bouch li, li di konsa ke Ayisyen ki pou jwenn yon poko de travay, yon ti kal travay an Repiblik Dominikèn, un poco de trabajo, pou Ayisyen jwenn li, ebyen se Ayisyen ki genyen, ki legal yo, Ayisyen ki genyen ti papye yo. Ki travay? Travay konstriksyon e travay fòse, nou konnen Ayisyen se animal li ye an Repiblik Dominikèn. Travay ki pi sal yo, ki pi di yo, ebyen se Ayisyen ki fè yo. Sa ke l ouvè bouch li, li di ankò, li di l pral gen pwòp bòn relasyon ansanm avèk e Panama. Sa vle di yon Panama ap ka vini e Sendomeng nòmalman. Vin fè sa w gen pou fè e biznis si ke w vle vin viv, ebyen ou vin viv. Sa vle di Ayiti ki kole ansanm avèk ki kole avèk e isit e Sendomeng, ebyen l pa ka gen yon sa k rele yon relasyon. Yon relasyon yon peyi. Kisa li ye? Yon relasyon yon peyi, men kisa yon relasyon yon peyi ye? Relasyon yon peyi se de peyi ki zanmi. Sa vle di, m zanmi avè w, ou ban m yon pyès, mwen rantre sou teritwa w la, m ka vin achte, m ka vin e fè biznis, e m ka vin konstri. Sa vle di, ni ou menm tou, ou nan peyi m nan. Sa vle di, se sèl Sendomeng ki ka. voye bagay Ayiti, Ayiti pa ka voye bagay an Repiblik Dominikèn. E lè n ap gade sou entènèt la, nou wè kèk videyo e kote ke e Ayiti, Ayisyen yo vin ansanm avèk kèk brevaj soti Ayiti, nou wè kijan yo kraze yo, yo jete yo, yo boule yo. Sa vle di, pwodi, se sèl pwodi isit ki ka vann Ayiti. Ki sa k koz sa? Paske peyi Dayiti pa gen yon sa ki rele yon bon jan gouvènman, yon bon leta. Nou wè tout nèg ki vin kraze peyi yo, yo vin mawon Sendomeng, pandan ke yo vin mawon Sendomeng, epi yo ap gade e popilasyon an ki ap viv Ayiti a, epi nèg sa yo, yo ap ri. Yo pa pran kenn konsyans ki pou repwoche yo, ki di yo, e an nou fon reflechi mesye. Sendomeng pa ka pa vanse konsa, epi pou nou menm pou n ap pase mizè konsa. E zanmi m, nan videyo sa ankò zanmi m, m pral moutre w kijan Ayisyen ap pase mizè an Repiblik Dominikèn. Nan yon machin, kote nèg yo pase pa yo. Sa se yon krim mezanmi. Ayisyen dwa rele nou bouke. Nou bouke mesye, nou gon peyi tou, nou gon tè, nou ka konstri yon tè, nou ka fè peyi Ayiti bèl tou. N ap gade yon videyo la, Okap, hein, yon videyo tankou se lè w ap gade tankou se New York, hein. Poukisa nou pa ka di mesye, an nou met yon prezidan, an nou retire sa ki rele e vizyon nan nou menm, an nou retire sa ki rele, an nou fon politik. Nou pa fon politik hing hang hing hang. Nou fon politik tèt ansanm pou peyi a ka mache. E nan menm videyo sa m te pwomèt ou m pral kite w e gade videyo sa yo kote imigrasyon ap salanbe Ayisyen. Salanbe, ou konn tande salanbe? Salanbe. M te tande entènasyonal te mande pou isit e fon jan ak Ayisyen yo pou yo trete yo yon jan pi. Ah, ki trete? Bat ou pran yon bako voye w anndan yon kamyon e fèmen w anndan yon kamyon ki pa menm gen fenèt anyen se yon sèl ti pòt ki gen dèyè dèyè pou espire. Ki espire? Yon kamyon pran 300 moun anndan l kote ou ka espire swa si w fè maladi e kriz ou dwa mouri anndan l. Zanmi m pou twòp pale anpil se nou k ap esplike w e ou pral e fache ansanm avèk nou, ou pral fè twòp diskisyon avè nou. Zanmi m gade videyo sa avè m, pa bliye pataje, abòne, epi n ap vini ansanm ak yon videyo pou ou, pou moun ki enskri deja nan plan, ki te deja nan plan deja, kisa nouvo direktè imigrasyon an di ou pou fè pou pa pèdi, pou pa soti nan plan. Gen anpil moun y ap mete deyò nan plan. E yo bay yon prensip, si ke ou pa aplike l zanmi m, ebyen w ap pèdi kanè pa w la, w ap gade konsa, imigrasyon kenbe w, epi livre w Ayiti, li di ke kanè pa w la pa bon ankò. Yo mete yon prensip pou aplike l, si ke ou pa aplike l, ebyen zanmi m, w ap pèdi plan ou te deja enskri ladan. Ebyen zanmi m, e gade videyo sa ansanm avè m, pa bliye kòmante, pataje epi abòne. Pou m desann machin nan, m ap tou pou m desann machin nan, tout nèg ap wè ki. Men kòman y ap trete nou isi a, wè. Men kòman yo trete nou. Yo prive nou de telefòn. Yo pran telefòn nou. Yo pran telefòn nou. Moun ki ansent. Wè eta nou ye isi a, yo mete nou nan yon kacho. A vle di yo pa gen respè pou pèsòn, pou tout derecho imen. Yo pa respekte sa menm. Men m gen kanè a, mwen nan yon pwosesis, yo pran l nan men m. A vle di yo pa bezwen konnen, yo pa bezwen konnen absoliman anyen. A vle di mwen la. Akonpanye frè parèy mwen ayisyen yo pou n ka rive fè pousib avèk sa k ap pase a. Ok, a vle di la m te nou gen al fè videyo a kòm temwen pou nou ka wè. Yo mete nou nan yon kacho kote ke nou ka nou pa ka respire byen, kote ke nou ka nou pa gen yon respirasyon byen. A vle di la yo mete nou tankou se bèt, yo pa trete nou tankou imen. Paske yo wè nou gen enstabilite lakay nou, yo ap trete nou tankou bèt isi a. Pa konsekan, nou ka fè tout yon seri de bagay pou yo. A vle di men nou la. A vle di, ak filme tout bagay yo pou ke nou al kote moun ki di ki se otorite nou yo pou nou al defann sa k ap fèt. Ven pa acá, que yo tengo cédula, no me quieren soltar, ven, graba pa acá, ven. Esta mañana. No quieren sacar uno. Esa es la prensa, es así, eh. De que al que esté ilegal que lo agarre, pero el que esté legal no, mira, ve. Que yo me quiero ir, tengo que trabajar y no puedo ir. No, ni me he desayunado. Pasaporte dominicano. Ni me he desayunado, me tienen aquí. Aquí me tienen ahí, no sé, yo no sé ni la frontera sé yo, qué sé yo, y esa gente me tienen envuelto aquí adentro. A ver, ve, ahora estamos soltando, ahora estamos trabajando, ahora sí. Ahora sí estamos en eso. Ahí mismo, que grabe, que grabe, porque si no, así nos dejan aquí hasta las 10 de la mañana, hasta las 12 de la noche. Pero él tiene mi cédula, ¿por qué no me suelta? Yo estoy legal también desde las 6 de la mañana aquí. Mira, dile que le enseñé mi cédula, que él la tiene y no me quiere soltar.